Ok, yo di verite. Se sa, they tell the truth. Ok. Tout kote com. Yo se men kamende. Donk se nòmal pou tout kote, mache a djaz la tout kote. Bay fòme, tout kote, nou byen jwe, tout kote, Montréal, tout kote. Bon, prezantman nou sou toutkote.com avèk yon jèn chantè k ap fè aktyalite nan moman an. E misye, bon, m pral kite misye prezante tèt li paske se yon gran chantè ki fè plizyè band tou dayè. E anfèt, bon, m ap ba nou yon ti poul. Se Dave ki sou toutkote.com. N a di Dave, byenvni sou toutkote.com. Kòman w ye? E Greg nou anfòm, nou anfòm, e n ap travay, e n ap di tout moun, Dave sou toutkote.com, e n ap ouvè kò nou pou n pale mizik. Bon, kiyès Dave? Kote Dave te kòmanse? Kibò Dave randi kounye a la? E, anfèt, m gon bagay mwen renmen di mwen menm. E Dave se yon ti nèg, yon ti nèg mòn, ou wè sa m di w la? Yon ti nèg andeyò, so ki leve nan kapital lan, so ki te deside pran don li, mete l an wotasyon, de fason aske pou n ateri, pou n konkretize rèv la. Nòmalman, kisa l ye? E Dave se yon chantè ki te fè yon kout pasaj nan Djakout Mizik, e m fè omwen de 3 zan, 3 zan, 3 zan ou 3 zan edmi. Epi touswit aprè Djakout Mizik, e m fè yon kout pasaj nan Favori, epi Favori bay lasèt lan. Ok, se sa l ye an gwo. Lasèt la, èske se yon lasèt soulye, lasèt tenis? Ki lasèt li ye la menm? Nòmalman, lè w di lasèt, se yon bagay toutafè ki baze konplètman sur la musique. Lè w di la, sizyèm nòt de la musique, lè w di lasèt, se yon akò setyèm. Ok, se sa l ye, se yon bagay ki konplètman baze sur la musique. Sa vle di moun yo gen dwa pran lasèt la nenpòt jan tou, men ou eksplike lasèt la la. Li gen de aspè. Nou pa gen pwoblèm a youn. Paske tou lè de fè l mache. Lè w di lasèt tenis lan, li rive rapid nan may moun yo. Ou wè sa m di w la? But sa pa deranje. Okontrè, se, mizikalman palan, son la, non, lè w di son la, ou dekole l. Ou wè sa m di w la? Nòmalman, se la setyèm. Ok, la setyèm, lasèt, lasèt soulye, lasèt Jordan, tout lasèt lan. Nou tout kote, n ap fè tou lè bagay. Li pa t konn si n t ap vini, non, n ateri, nou tout kote. Monchè, monchè, toutkote.com, se yon bagay mondyal li ye. M konnen nou t ap sòti Kanada. M p ap ba w manti, m konnen nou t ap reprezante pou n vin kouvri repetisyon. Se byen malere, m te nan yon lòt entèvyou nan radyo Espace FM. M rive an reta, men pa kont, nou p ap gentan pran repetisyon, men m konnen demen n ap nan konferans de près lan nan High Class Hotel, live avèk djaz la, epi dimanch n ap nan grand première lan, live nan Jet Set, se konsa bagay la pral fèt. N ap tout kote, nèt ale pwen kòm. Tout kote, tout kote, tout kote. Bon, aktyèlman la, dènye kesyon m ta renmen konnen, èske w ap travay sou yon albòm, yon single la, prezantman? E deja nou genyen 2 mizik an wotasyon, sou tout stasyon radyo nan kapital la e atravè dè vil de pwovens tou. E n ap travay, e mizik yo, e feedback la trè pozitif. E deja nou pa t atann e avèk atant sa a moun yo te genyen pa rapò avèk mizik lan, e mizik yo dabò. E fòk mwen di w, monchè, e jiskaprezan tout bagay kòrèk. Kisa w ta renmen di tout fanatik k ap swiv ou yo sou tout kote, tout moun k ap swiv sou rezo sosyo yo, kisa w ta renmen di a fanatik ou yo? Sa m ap di fanatik yo, so vin chaje devan m, paske m gon jan m kanpe nan vil lan, si w pa chaje devan m, fòk ou vin bwè dlo kokoye a. Paske kokoye a gon jan l ye, lè l ole gon jan l ye, e lè l rèk li gon jan l ye, e fò w ka manje nannan, enben si w bezwen manje nannan oubyen ou bezwen bwè dlo kokoye a, fòk ou anndan lasèt la. Epi that's it la setyèm, kenbe yès li, li ba nou entèvyou an, epi rès bagay la ap vini, epi nou menm kenbe yès nou tou, pataje videyo a, epi nou wè sa k ap fèt yo, toutkote.com, tout la, tout bagay ki bon, nou la. Epi baw, men kou a.